Bonjour, bonsoir a chak grenn abòne sou chanèl la, ou menm ki a nouvo e ou menm ki ansyen, map salye nou tout. Sa pral depann de lè e de kote wap gad videyo a, map di nou bonjour e bonsoir a chak grenn moun. Jodi a mwen vin prezante nou kèlke enfòmasyon de lame Kore di Nò. M kwè anpil nan nou, nou toujou ap poze tèt nou kesyon sa. Kisa ki Kore di Nò a? Kiyès Kore di Nò a ye ki fè tout moun on jan pè de li, tout moun on jan pè apwoche l, pè atake l, ke nèg yo, yo fè sa yo vle. Jan nou konn wè lè on peyi pa vle mache anba lòt, jan Etazini mache pran l, jan Lafrans mache pran l, jan anpil lòt konn fè mache pran l lè on peyi fè sa l vle nan mond lan. Ebyen jodi a m pral vin di nou kiyès ki Kore di Nò a e kisa k fè nèg yo yon jan pè Kore di Nò, yo pa vle al pote boure konsa pou yo regrèt la. Ebyen Kore di Nò se yon ti peyi ki sitiye l nan Azi a, ki gen pou sipèfisi 120 450 kilomèt kare. Se yon ti peyi ki pran nesans, ki pran endepandans li nan venteyinyèm syèk la, nan men peyi Japon, kote ke yo te sou lòd Japon, yo te sou lòd Larisi, men se te plis Japon ki te kolonize yo. Ti peyi sa, apre ke yo te fin pran endepandans yo, depi sou papa Kim Jong Un, ki se Kim Jong Il, misye te kòmanse deplwaye zam, te kòmanse deplwaye zam, misil nikleyè e anpil bonm atomik. Depi sou papa Kim Jong Un ki se te Kim Jong Il ki te kòmanse fè Kore di Nò kòmanse fè lòt peyi on jan krent li. Premye misil ke papa l te gentan fè, papa Kim Jong Un te gentan gen yon premye misil ki te rele Nodong ki te kapab tire a yon distans de 1000 kilomèt si l ap batay avèk kèk enmi. Li te gen yon dezyèm misil ki te rele Taepodong 1, tout sa yo se te papa Kim Jong Un ki te genyen yo. Li te gen youn ki te rele Taepodong 1, li te konn ap fonksyone. E l te gen Musudan ki te kapab tire yon distans de 4 kilomèt, 4000 kilomèt, e l te gen yon lòt ki te rele Taepodong 2 ki te kapab tire 6000 kilomèt e ki te kapab atenn ata Lèzetazini si yo ta nan goumen avèk yo. Aprè ke papa Kim Jong Un fin mouri an desanm 2011, ebyen Kim Jong Un vin pran lapati a nan men, vin pran lapati, vin pran tèt peyi Kore di Nò. Ebyen depi ke Kim Jong Un, ti tonton sa n ap gade la pran peyi a, Kore di Nò kòmanse teworize mond lan. E anpil peyi kòmanse pè Kore di Nò paske nèg yo gen anpil materyèl e yo gen yon lame ki konpoze de prè de 2 milyon dòm ki egal a 2 fwa nonb de sòlda Etazini, lame Etazini an genyen. E pou rezèvis yo gen prè de 7500 sòlda rezèvis ki la pou pran zam pou fè lagè a nenpòt kèl moman ke peyi a ta an danje, yo ta an peryòd de gè avèk yon lòt peyi. E lame sa konpoze de fanm e de gason. Se yon lame ki trè pwisan e ki gen anpil materyèl e se yon lame ki danjre pou mond lan anpil e anpil peyi gen kè kase kòm Japon ki se te yonn nan peyi ki t ap kolonize l, kòm Kore di Sid ke yo toujou ap toupizi, ke Kore di Sid te oblije foure kò l anba Etazini pou kapab gon souf lòske Kore di Nò ap toupizi yo pou Etazini kapab ba yo pouch pou yo kapab reziste. E Japon tou ki yon jan an dout, ki yon jan pè de yo, de materyèl ke Kore di Nò genyen, li fè alye l, li fè ti zanmitay li avèk Etazini tou. Paske Kore di Nò sa ap teworize zòn Azi a, e depi se peyi ki pa avè l, yo tout oblije chèche yon fason pou yo foure kò yo anba Etazini, pou si Kore di Nò ta di l ap mache pran yo, pou yo kapab jwenn dekwa pou yo kapab reponn. N ap pale pou nou pou n kapab eksplike w de materyèl ke Kore di Nò genyen pou l goumen. Materyèl ke peyi sa genyen, e se yon peyi ki rich anpil nan materyèl, tèlman yo gen materyèl, e se yonn nan peyi ki fò e ki pwisan, ki se yonn nan peyi ki pi pwisan nan konsènan materyèl pou yo goumen nan mond lan. Sa vle di si w ap pran 3, 4, 5 peyi ki pwisan e ki gen materyèl a destriksyon masiv pou goumen, Kore di Nò pa ka pa ladan l. Pou materyèl yo genyen pou yo goumen atè, kòm sa yo n ap gade la, pou tank, yo gen yon afè de 4200 tank sèlman pou yo goumen atè, ki egal a prè de 2 fwa tank ke Etazini genyen pou yo goumen atè. Etazini non afè de 2000 a kèlke grenn, yo menm yo gen 4200 tank pou yo goumen atè. Pou veyikil blende, veyikil blende ke yo genyen pou yo goumen atè ankò, yo gen prè de 4100 veyikil blende de konba. Lanceur de roquette, se yon sòt de kamyon, yon sòt de kamyon ki la pou tire, pou tire yon kalte mwayen misil rapid e pa pil pa pakèt a la segond k ap tire 10, 15, 20. Lanceur de roquette machin sa yo, yo gen prè de 200, yo gen prè de 2400 lanceur de roquette a miltip, ki vle di ki tire rapid e plizyè an menm tan. N ap pale, n ap soti, n ap soti nan konsènan de materyèl yo genyen pou yo goumen atè, e se yon lame ki pwisan nan sa k rele w konba atè. Ankenn peyi nan rejyon kote l ye a pa ka met avè l pou goumen atè paske l chaje materyèl e l gen pou l reponn. Pou materyèl lè nou pran pou avyon, sa yo genyen pou yo goumen anlè sèlman, yo gen prè de 458 avion de chasse pou yo goumen dan lespas si y ap goumen avèk lòt peyi. Elikoptè de konba de chasse, yo gen 202 elikoptè de konba. E yo gen 20 elikoptè datak, elikoptè sa yo se pou yo voye an atak, si tankou yon enmi ap vin atake yo depi a distans, yo lanse elikoptè sa yo vole pou kòmanse bonbade, pou kòmanse bay sèvis a enmi an k ap vini an. E pou avyon de transpò, pou yo transpòte sa ke yo gen bezwen, avyon k ap transpòte misil, avyon ki ap transpòte moun, ki ap transpòte cha de gè, ki ap transpòte lòt materyèl, si tankou yo ta gen yon peyi zanmi yo ki ap goumen ak yon lòt peyi yo bezwen voye l an èd, yo bezwen vole a lèd li, yo gen 100 avyon de transpò. Ok. Pou lanmè a menm konsènan de materyèl pou yo goumen nan lanmè, yo gen prè de 3 fregat pou yo goumen sou lanmè, 2 kòvèt pou yo goumen sou lanmè e 70 soumaren. E navir de defans kotyè, yo gen 211 navir de defans kotyè. E tragè de min, gwo bato ki sou lanmè a, yo gen 23 tragè de min. Lansè de wokèt yo, se machin sa nou wè k ap pase la, kamyon sa yo. Se yo menm ki se lansè de wokèt a miltip la. Yo gen nan lansè de wokèt a miltip la, yo gen 2400 nan lansè de wokèt a miltip yo pou yo kapab goumen. Sa se pou yo goumen atè e machin sa tire. Lè l tire, mwayèn misil ke l tire yo, yo tire vrèman lwen. Ok. E peyi sa, se youn nan peyi ki gen anpil misil ke yo fabrike, anpil gwo misil e se pa bagay jwèt. Nan youn nan misil ke n konn anpil moun nan mond lan konnen e ki fè pale de yo anpil, se yon misil ke yo genyen, yo rele misil sa Satan. Gen youn ki rele Satan nimewo 1 e gen yon lòt nan misil sa yo ki rele Satan nimewo 2. Satan nimewo 2 sa, se youn nan misil ki pwisan, yon misil danjre. Daprè sa ke Maps ba nou e anpil rechèch syantifik ba nou, Lafrans kapab fè 5 fwa Kore di Nò. Ebyen, misil sa Kore di Nò genyen an, ki rele Satan nimewo 1 an, misil sa yon grenn kapab fini avèk Lafrans nan 5 segond. Sa vle di, nou kapab konprann Kore di Nò mezi gen yon sipèfisi de 120 450 kilomèt kare. Sa vle di, si Lafrans kapab fè 5 fwa Kore di Nò, sa vle di Lafrans nan kenpòt 600 konbyen mil kilomèt kare. Sa vle di nou wè, yo di w yon grenn misil ki se misil ki rele Satan nimewo 1 an, kapab detwi Lafrans nan 5 segond. Sa vle di nou ka wè ki mezi katastwòf ke peyi sa kapab fè a yon grenn misil, e se pou sa k fè anpil peyi ap teke lizi yo, w ap wè Etazini te gen Iran avèk yo, e pa pase Etazini pa ta ka pase pran. Etazini, lè Etazini ap panse avèk materyèl ke nèg sa yo genyen, malgre yo se yon ti peyi, e nèg sa yo gen materyèl pou yo goumen, nèg sa yo gen de misil, y ap rete lakay yo, y ap lanse yo tonbe Etazini. Premye misil yo gen, yo gen yon misil ki rele KN 02. Misil sa tire a yon distans de 120 kilomèt, sa ki pa tire lwen. Yo gen youn ki rele Scud BCER ki tire a de 300 a 1000 kilomèt de distans. Yo gen yon lòt misil ki rele KN-11. Misil sa tire a 1000 kilomèt de distans. Yo gen yon lòt ki se prèske parèy a sa papa l te genyen an, ki se Nodong, ki tire a 1300 kilomèt de distans. Yo gen yon lòt ankò ki rele Musudan, ki tire a 350 kilomèt de distans. E yo gen yon misil ki danje, ki se setyèm misil ke yo gen ki vrèman danjre. Misil sa rele KN-14 degre ki tire a 10.000 kilomèt de distans. Sa vle di k ap rete, y ap rete Kore di Nò, y ap lanse misil sa yo vle tonbe Etazini, Kanada e depase Etazini menm l ap depase. E lòt misil yo gen ankò ki pi danjre ki se KN-08 ki tire a yon distans de 11.500 kilomèt. Sa vle di se yon peyi, anpil lòt peyi menm lòske w tande grand pwisans, yo on jan teke lizi, yo toujou ap chèche bemòl, toujou ap mete w la, pa janm vle eklate lagè avèk yo. Malgre yo menm, depi yo fin fè misil yo, fòk yo eseye, fòk yo ploba misil yo. E ti tonton sa ki rele Kim Jong Un lan, se pa yon ti tonton ameriken renmen wè. Men, mache pran misye a pa fasil pou ameriken. Paske se yon danje pou mond lan. E si ta nèg yo ta di y ap mache pran misye, se pral twazyèm gè mondyal. E nou sonje nan dezyèm gè mondyal te gen prè de 60 milyon moun ki mouri, e te gen 60 milyon moun ki mouri nan dezyèm gè mondyal la, peyi yo potko gen pwisans sa yo, peyi yo potko gen bonm atomik sa yo genyen an. Nou sonje bonm atomik ke Etazini te lage an 1945, 6 awout a 8 out, ke Etazini te lage Hiroshima avèk Nagasaki o Japon an. Bonm ke Kim Jong Un gen lakay li, ke Kore di Nò genyen, lame a ap itilize, bonm sa yo 7 fwa pi pwisan pase bonm ke Etazini te lage Hiroshima ak Nagasaki a. Nou wè ki dega ke bonm sa yo te fè Japon, ay di nou si sa yo ke Kim Jong Un gen kounya egal a 7 fwa pwisans ke sa Etazini te lage o Japon an 1945 lan, nou wè sa vle di se pa jwèt. Bonm nèg sa yo genyen, materyèl misil ke nèg sa yo genyen, se pa jwèt. E nèg yo gen zam, zam idwojèn, e yo gen anpil materyèl pou yo goumen. E anpil fwa, si w ta di Etazini, ann fon pa, ann met ansanm pou n pase, pou n fon pase pran Kore di Nò, l ap di w non, bagay yo gen ti fòm. Paske ou konnen gon pwovèb ki di, fòk nou mache sou 13 pou n pa pile 14. Nou konn won piti, dèske nou konn ponyèt nou gwo n al pote boure sou li, ebyen nou monte sou resif. Ebyen se sa k koz anpil fwa ou wè Etazini toujou ap mande reyinyon, toujou ap mande rankont. Nou sonje valè tan ke Kim Jong Un te la pou woule Etazini nan farin, woule Donald Trump nan farin. Bout ke kout ke Etazini, Donald Trump te mande yo yon reyinyon, yo woule Donald Trump nan farin, e Donald Trump te mande yo pou yo detwi tout zam nikleyè, tout misil, bonm atomik ke y ap deplwaye lakay yo. Etazini te mande pou yo pou yo elimine yo. Misye te woule Etazini nan yon farin. Li di wi l ap elimine yo. Men se yon kou grenn senk paske nèg yo konnen kisa Ameriken te fè fè anpil peyi. Kòm lè w pran nèg Irak yo, lè w pran Afganistan, kòman ke yo te fin fè, kòman ke nèg yo detwi anpil prezidan lòske yo fin mande yo pou yo detwi zam ke yo gen lakay yo pou yo goumen, imedyatman yo fin detwi yo, yo anvayi yo. Kim Jong Un ki sou men l, ki gentan konnen se sa ke nèg yo bezwen fè l, enben li woule nèg yo nan farin, li woule nèg yo nan farin, e nèg yo tou, yo pè misye, yo pa ka mache pran misye, paske yo konnen misye gen materyèl pou l mete nan men yo. Paske yo konnen mache pran misye, se pa yon jwèt. E anpil peyi nan Azyatik la ki pa avèk misye, peyi sa yo dèyè yo ap koupe flit. E se dòmi ak kè sote, yon je ouvè, yon je fèmen pou Kim Jong Un pa ta fè yon eyap sou yo, tankou lè w pran Kore di Nò, tankou lè w pran Japon ki te deja kolonize yo, e lè y ap.